fanm nan. Rico a li menm, li lè li te konn fè konbyen vèt, tout kot fanm nan fè li fè de, men Rico a te fòs mesye. Uncle John, kòmsi jan w ap pale de Rico a la, ou menm e pa jako pye vèt w ap fè la? Bon nèg la dòmi dèyè do fanm ni chak swa epi l ap fè jako pye vèt? Pale, pale m konprann ou, fè sa fè sans pou mwen, Pè John. Kòmsi la, dèyè jenn fanm li ye toujou? Oh oh. Pè John panse l ka gen zen sa nan men l wi. Pitit a pitit ou. Pou ta ban mwen menm se manman m, gade manman m la, m gon manman konsa, sa manman m pou ta ye, ou pa ta ka avè m Pè John. Gad, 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 gad on limena konsa, gad on, gad on, gad on gran fanm konsa. Men m pa di sa, men nan lake m ye la, m konnen m se moun ki prèske nan 70 an wi, madanm nan se la li ki ap antre, li nan 60 konbyen tan la. Bon, kote w wè de moun, de laj sa yo, ka wè ka fè son kabann. Ou fè kot la manman ti Beatrice, ou kote Pè John k ap vin pale anpil la. Depi lontan e konsa l ye. Al ouvè mwen. Depi maten m fache. Manman, ou pa bezwen fache, poukisa w fache la a? M pa fache non, m ap koute Pè John k ap vin pale anpil. L ap ranse, manman. Vin pale anpil. Depi lontan e konsa l ye. Li pa vle wè jenn timoun. Timoun pa pitit ou, epi se li w wè. Je w dezòd ou menm ou pa janm kite. M pase.